si m ta vle pale de seleksyon brezilyèn nan, e konpozisyon pwobab Brezil, e konpozisyon pwobab, alò, dènye fwa Brezil te jwe, se te devan Larjantin. Brezil te jwe avèk Bento, sa se konpozisyon devan Larjantin nan n ap bay, Arana, Murillo, Marquinhos e Wesley, André Joelinton, Rodrygo, Matheus Cunha, Raphinha, Vinicius Junior. Alò, e Jephte, ou sot poste la, nou pral regade lis ke Carlo Ancelotti te fè, liste des convoqués de Carlo Ancelotti pou nou kapab fè yon ti analiz sou li. E n ap remake kisa, gen anpil nèg ki te la deja ke Ancelotti fè apèl avèk yo. Gen des anciens ki tounen paske se yo l konnen. Pa egzanp, misye retounen avèk Casemiro, paske se li konn Casemiro. Epi gen anpil jèn ki vini. Nan kan an, se Alisson Becker, se Bento, se Hugo Sousa. Misye pa rele Ederson. E nou konnen ke Ederson ap jwe ekstrèmeman mal nan Manchester City. Kòm defansè, misye rele Alex Alex Sandro. Misye rele Lucas Beraldo, misye rele Marquinhos, Leo Ortiz avèk Danilo. Kòm aryè latero, misye rele Alex Sandro, Carlos Augusto, misye rele Wesley, epi misye rele Vanderson. Kòm milye de teren, misye rele Andreas Pereira, misye rele Ederson, misye rele Gerson k ap jwe nan Atalanta, misye rele Casemiro, misye rele Bruno Guimaraes. Epi kòm atakan, misye rele Estevao, misye rele Antony, Antony k ap retounen nan Manchester United, misye rele Gabriel Martinelli, Matheus Cunha, Vinicius Junior, Raphinha avèk Richarlison. Si n ap gade ekip sa a e nou ta fè yon konpozisyon pwobab Jephte, m panse se Alisson Becker k ap nan kan an, sa se sur. Kòm aryè santro, misye ta ka jwe avèk Marquinhos e Danilo. Epi kòm aryè latero, misye te kapab jwe avèk Carlos Augusto epi Vanderson. Nan mitan teren an, misye te kapab mete Bruno Guimaraes, Casemiro oubyen misye te ka mete Ederson, Casemiro. Epi devan, misye te kapab jwe avèk Vinicius Junior, Raphinha, Antony epi Richarlison an pwent. M panse ke Brezil, si l mete ekip sa, se ap yon bèl ekip foutbòl ke.